M ap pale ki m pase may. M bliye bagay sa, m bon, m ap. Premyèman, m soti Sen Michèl. Wi. M pase Edri. Apre Edri, ou pase Gwo Mòn. Apre Gwo Mòn, ou pase Opoto. Apre Opoto, ou pase Senmak. Apre Senmak, ou pase Lakayè. Apre Lakayè, ou pase Ench. Apre Ench, ou pase Latibonit. Wi. Apre Latibonit, ou pase Lagonav. Apre Lagonav, ou pase Lakayè. Apre Lakayè, ou pase Miyagwàn. Apre Miyagwàn, ou pase Lenbe. Apre Lenbe, ou pase Kabarè. Apre Kabarè, ou pase Jeremi. Apre Jeremi, ou pase Lagonav. Apre Lagonav, ou pase Mache Desalin. Ou al Pòtoprens. Ou al Pòtoprens. Ou pase Mache Desalin. Apre Mache Desalin, ou pase Kabarè. Apre Kabarè, ou pase Mari. Apre Mari, ou pase Jeremi. Apre Jeremi, apre Jeremi, ou pase Limonad. Apre Limonad, pase Katye Mari. Apre Katye Mari, ou pase Sendomeng. Apre Sendomeng, ou rive Pòtoprens. Ou rive Pòtoprens. Bravo, bravo, bravo. E lè w ap sot Pòtoprens, konbyen timoun ou gen ankò? Mwen menm gen 5 timoun. 5 timoun. Ki laj premye timoun nan? Premye timoun nan gen 8 an. Dezyèm nan? Dezyèm nan gen 17 an. Twazyèm nan? Twazyèm nan gen 30 an. Katriyèm nan gen 17 an sou tèt li. Senkyèm nan gen 13 an. A ki laj ou fè yo? A ki laj m fè yo? A laj de 14 an. Ki laj ou gen kounye a? Mwen gen 17 an sou tèt mwen. Trè byen.